Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a se ak tout yon reyèl plezi pou mwen menm ansanm avèk nou, pou m vin fè ti pale ansanm avèk nou. Mwen remèsye nou anpil dèske nou te sipòte m avèk yon grenn abòne jiskaske nou fè m rive yon ka. Mwen p ap janm sispann fin di nou mèsi. Malgre travay la di, malgre travay la pa fasil, men nou pa lage m. Nou fè m santi ke nou la ansanm avèk mwen. M ap mande nou plis ankourajman mwen se abòne, pataje moun ki poko fè l ye. E moun ki fè l deja yo. Pibliye mizik yo bay tout kontak nou sou YouTube, sou Facebook, sou Messenger. Paske m ap travay pou nou, nou menm mwen ta renmen nou travay pou mwen tou. Mwen p ap janm sispann remèsye nou, paske san nou menm travay la pa ka fèt. San nou menm anyen p ap janm mache. San nou menm, mwen pa Estherlande Officiel. San nou menm, mwen pa Sè Esther la foi de Djouna. Mwen vin remèsye nou pou yon ka nou fè nou rive, nou fè m rive 1000 abòne e m p ap janm sispann remèsye nou. E m ap kontinye travay pou nou, m ap kontinye lage mizik evanjelik pou nou. Malgre mwen pran ti tan, a chak grenn mizik mwen lage, mwen pran 2 mwa, 3 mwa. Men nou pa byen, nou pa bezwen enkyete nou. Pran pasyans pou Sè Esther la foi de Djouna. Pran pasyans pou Sè Esther les fruits de la crainte de Dieu. Pran pasyans pou Estherlande Officiel. Paske mwen renmen nou anpil. Menm jan nou renmen m n ap fè travay la mache, n ap pibliye mizik yo sou tout kontak nou. Konsa tou mwen menm, fò m travay pou nou. E m p ap janm sispann travay pou nou. Paske nou se kè m. Nou se tout mwen menm. San nou mwen, mwen pa ka viv. E san mwen menm, nou pa ka viv. E m p ap janm sispann chante grandè Bondye. M p ap janm sispann di nou kòman Bondye bon. Ou menm ki tonbe sou ti videyo sa, ou menm ki poko fè lapè ansanm avèk Kris, m ap ankouraje w chache mete Jezi nan lavi w. San Jezi, anyen pa ka mache pou ou. San Jezi, peyi a p ap janm bon. San Jezi, lavi w p ap janm anyen. Se Bondye ki an priyorite de tout bagay. Si lòm te ka chanje, peyi nou an t ap chanje deja. Si lòm te ka bay lavi, sa k te mouri deja yo pa t ap janm mouri. Si lòm te ka ede moun nan sitiyasyon nou ye jounen jodi a, se pa konsa nou t ap ye. Lè sa a bagay yo t ap gentan chanje deja. M ap konseye nou, se sèl Bondye ki ka fè tout bagay pou nou. M swete nou tout gade ti videyo sa, pataje l bay tout kontak nou. Pibliye l bay tout zanmi nou. E pa bliye pase sou chanèl granmoun nan. Ki se malgre non an chanje men nou depi nou ekri Te amo Jessica 509 l ap moute kanmenm. Li gen yon lòt tit anba l, yon lòt nouvo non. Pa bliye. Pa bliye. Lòt nouvo a se Tonton Rejiman. Lòt nouvo a se Tonton Rejiman. Dakò, m swete nou pase al ba l love la. Komedyen lakay. E mwen gen reyalizatè e yon ti pwojè mwen mete sou pye ki se Son 509. Pase ba l love la pou mwen. E nou p ap pèdi anyen paske pwojè yo vrèman bèl, pwojè yo vrèman anfòm. Mwen menm mwen gen yon ti bagay pou nou men se pa gwo pwojè li ye. Mwen jis lage l pou m ankouraje nou a chanèl la pou nou ka jwenn ti distraksyon. Pase sipòte m sou chanèl la. Bondye va remèt nou sa. Ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, ou menm ki gen yon bagay k ap travèse w, gen yon pwoblèm ki vrèman difisil, pa esplike zanmi afè w, pa esplike fanmi afè w. Rete nan pye Bondye, priye Bondye li menm li va fè wout avè w. Paske lòm pa ka fè anyen pou ou. Se sèl Bondye ki ka di yon bagay pou ou. Ou menm ki nan nesesite ki grav, ou menm ki pa gen pèsòn, ou menm ki malad, priye avèk lafwa Bondye ap geri w. Mwen menm mwen te malad. Mwen t al kay doktè, doktè pa t janm te ka fè anyen pou mwen. Sèlman m te lage m nan pye Bondye, li te pase avè m. Menm jan l fè l pou mwen an, li ka fè l pou ou tou. Men poukisa w rete deyò a? Poukisa w ap gade toujou? Pa gen anyen ankò. Ou wè jan mond lan ye kounya, ou wè tan fini. Gade kòman m bèl nan Jezi. Gade kòman m anfòm. Poukisa ou pa fè menm chemen avè m? Menm lè wout la pa fasil, ou p ap santi w alèz, men eseye kanmenm, w ap wè grandè Bondye. Eseye kanmenm, w ap wè kòman lavi a ap bèl pou ou. Ou panse deyò a gon bagay ladan l? Se pa vre ditou. Moun ki deyò a, gade kòman y ap mouri mal. Gade kòman lavi yo pase. Lavi yo te tankou se lafimen. Van pran l, li pote l ale. Lavi yo tankou se fèy papye, lè w lage l nan yon dlo, li fonn. Lavi yo se tankou savon, lè l tonbe nan yon dlo, li fonn. Lavi yo te tankou se van k ap vante, depi van pase, l ale. Lavi yo tankou se flè savann. Ou pa konn yon pakèt bèl ti flè ki leve, nan maten yo fleri, epi aswè yo fennen, yo mouri. Anbyen, ou menm ou pa asire kote w ye a. M swete w pran Jezi kòm Sovè e Mèt ou. E l pap janm lage w. E se yon Bondye ki vrèman fò, ki pwisan. Depi w rete sensè, ou rete lakay Bondye, pa gade sou sa moun ap di. Dayè, ou gen dwa yon vrè kretyen, ou gen dwa yon vrè kretyèn tou. Men, lòm ap chèche agiman y ap ba ou, y ap kritike w, y ap di w fè sa w pa, ou konnen w pa fè. Y ap di w se move moun, y ap di w nan yon bagay ki pa bon, men, pa bliye, levanjil pa fèt san kritik. Levanjil pa fèt san kritik. Levanjil pa fèt san pale mal. Levanjil pa fèt san ipokrizi. Levanjil pa fèt san rayisman. Si w wè ou se yon kretyèn, ou se yon kretyen, ou poko jwenn kritik, ou poko jwenn moun rayi w, ou poko jwenn moun ap pale mal sou w, ou poko jwenn moun ap kritike w, ou pako yon vrè kretyen. Se rete nan pye mèt ou. Li pap janm lage w. L ap toujou la ansanm avèk ou. E m ap konseye w, kenbe fèm, pa lage. Malgre moman yo di, malgre ou pa ka peye kay, malgre ou pa ka manje, pa gade sou sa. Lè w grangou, pran yon gode dlo sèl ou bwè. Kouche, pran bib ou. Bondye ap voye kòbo a nan mezon w. Menm lè w pa ta panse, w ap rete, w ap wè yon zanmi parèt lakay ou, yon fanmi parèt. O, kòman w ye sè m? Kòman w ye bagay? A, men sa m pote fè w kado san w pa mande. Paske Bondye pa janm lage pitit li. Bondye pa janm kite pitit li mande charite. Ou menm k ap pase yon moman difisil, mwen kite grenn pawòl sa pou ou. Kenbe fèm. Pa lage, rete lakay Bondye. Epi, fè Bondye konfyans. Pa gade de sa moun ap di de ou. Rete fidèl avèk Dye. Malgre moman yo di, pa di ke m pral fè sa pou m jwenn kòb sa pou m itilize. Rete fèm, rete fidèl. Pran kè, aprann soufri, aprann pase mizè, aprann rete lakay Bondye pou w ap wè grandè Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpanye w. Rete anba gras la e Bondye ap kontinye fè wout avè w.